Li ba w leson an. Depi 2 zèdtan m ap ba w bagay ou pa ka konnen. Kaka gade tèt li. Bon, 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 kote vin a mete tèt li la, gade. Gade eta ti nèg la. E kiyès ou ye, ou pa fanmi m non. Ann ale, si w pa konnen lwa sa. 2 plis 1. 2 plis 1? Wi. 3. Ah, ok. Ou a vini. 2 plis 3. 5. Men, 5. Ou pa ka fè yon kalkil mantal? 5. Kalkil dwèt m ap fè. Kalkil dwèt, ha, ha, m ap fouye nan zouti. Ok. 4. Ah, kouman w ap fè m depale? 6 mwens 4. M pa konn sa. Bon, kon sa w pa ka konnen la. Ok, egzanp. Ou gen 6 mango. Ou ban m 4 ladan. Kòman w rete? M pa prèt ankò. Kòman w pa prèt ankò a? M pa prèt ankò. Ban m rezilta feti a mèt la. M pa prèt ankò. Kòman w pa prèt ankò a? Si m gen 6 mango m ba w 4 ladan l, e pou ou m ta chache l. Kòman? M pa ka gen 6 mango m ba w 4 ladan l monchè. E pou ou m ta chache mango sa? My God!